Byenvini sou chanèl la e n ap mande w si w poko abòne w ava fè sa. Ebyen, aprè anpil poz Baky te pran e pou li soti mizik solo li. So, nou konnen dènyèman li te soti yon mizik avèk Trouble Boy. Men, vin gen yon pwojè ki tonbe la ki se Amrap k ap fè hit nan tout peyi a. Ebyen, yo bay atis la anpil frap, kote ke Mechans-T te arive di l ap pase krèm. So, anpil, anpil, anpil frap. Big Fa te arive di Baky ekri avèk 4 lèt, li ekri latwalèt. Ebyen, bon, pou n fè swit la, daprè ou menm, èske moun sa yo pi konn ekri ke Baky oubyen Baky pi konn ekri? Nou wè li anonse yon nouvo mizik la, a tout videyo k ap soti. Li fè konnen a 6 è bagay la pral rèd. Alò, ou va di nou kisa w panse de Baky, èske se li ki pi konn ekri vre, paske yon lè li te di sa. Ebyen, pita a 6 è, misye anonse yon bèl videyo ap soti a tout mizik. Nou pa konnen si l ap vini a tout repons pou l frape tout nèg ki te frape l yo, se jis n ap swiv. Nou wè anpil frap Baky ap pran, e kote ke menm PJ te frape atis la, so, lan yon mizik. Ebyen, li pral soti dènye videyo la a 6 è. Tout moun branche e pa ezite al gade videyo atis la, paske li vini avèk anpil repons, anpil frap. M p ap ba nou manti, bagay la pral rèd. Ebyen, se konnya ki gen Echenn May. Alò, se konnya ki gen bon rap. Nou wè pwojè yo kòmanse mete sou pye. Alò, rap kreyòl ap tounen bak. Kote ke menm Barikad anvi tounen. Bon, nou wè sa se yon bèl opòtinite pou Barikad tounen pandan rap anlè. Bon, kisa nou panse si Rockfam ta tounen tou? Bon, nou pa konnen. Bon, nou vin plis pale w de videyo sa ki pral tonbe la e k ap fè anpil pale anpil. Ou menm, si w ap tann li e si w wè se yon bèl videyo, si w wè Baky fò tout bon, mete dife epi di nou sa nan kòmantè. So, mwen kontan dèske ou te gade ti videyo sa. A la pwochèn. E m panse ke w ap toujou rete konekte avè nou. Abòne, pa neglije like, kòmante, epi voye nou anlè pou ka toujou jwenn enfòmasyon yo lè yo tonbe. Ebyen, n ap di w Baky se yon bèl atis ki te fè yon bèl ti poze, men jan m wè la, tout bagay ap reprann. Bon, apre anpil atak yo fè atis la, li te fè yon tweet dènyèman, li te di, ebyen ok. Ebyen, nou pral wè sa k ap pase. Bye bye tout moun. Randevou pou yon.